Alo! Byenvini tout moun! Nan videyo sila nou pral aprann kòman pou navige nan iReady. Pou kòmanse, ale nan paj prensipal School Distri a ki se palmbeachschools.org jan w wè l ekri anlè a. Klike sou kote ki make Sign In. Èske w wè li? Sign In anwo adwat la. Si ta gen plizyè moun ki itilize konpitè a, aparèy la, klike sou ti sèk ki anwo a, ou wè li? M mete l an wouj pou ou, adwat la, pou w fè sèten lòt moun ki t ap itilize a te dekonekte avan ou menm ke w al konekte. Kounye a, ou pral bezwen mete non itilizatè ou, sa nou rele username, avèk modpas ou. Lè nou gade egzanp ki devan nou an, n ap wè ke elèv la rele John Doe. Ebyen, nimewo etidyan li se li menm ki sèvi kòm username, sa nou rele non itilizatè. Kounye a, e modpas la, kòman n ap fè konnen l? Ebyen, si w gade byen w ap wè 4 dènye chif nan non itilizatè a, 2, 3, 4, 5, se li menm ki kòmanse modpas la. Dezyèm bagay ankò n a pral konsidere, y a pral pran premye lèt nan prenon li ki se J, an majiskil, y a pral ajoute l ladan li, y a pral pran premye lèt nan non li, non l se Doe, premye lèt la se D, y a pral ajoute l ladan, epi y a pral pran ane, 2 dènye chif nan ane ke l fèt. Paske l te fèt an 2012, yo pran 12. Ebyen, password la vin 4 dènye chif nan non itilizatè li, premye lèt prenon li, premye lèt non li, evi avèk 2 dènye chif nan ane ke l te fèt. Lè ou fin mete tout enfòmasyon sa yo, w ap klike kote ki make Login. Lè ou fin klike sou Login, wè, ou klike sou Login, epi lè w fini l ap mennen w la. Yon fwa ou konekte, chache ti kare ki ekri iReady. Kote ki make iReady a. Si w pa ta wè ti kare sa a, wè, ale la nan ba sa a, kote ki make search la, w ap tape, w ap tape iReady. Ok, ou tape iReady. Lè w fin tape iReady, w ap jwenn repons la, l ap parèt anba, wè kote ki make iReady a, wè, nan kare a, men m montre w li, li parèt la. Lè w fini, w a pral klike sou li. Ou klike sou li, lè w fin klike, l ap mennen w nan paj sa a. W ap wè to do, sa vle di kisa w dwe fè. La w ap jwenn tout sa w gen pou w fè, epi w ap kapab klike sou leson an. Wè, mwen klike sou next lesson, l a pral mennen mwen. Kounye a lè m fin klike, li mennen m la. Lè m rive la, li ban mwen progress. Sa vle di, tout sa elèv la fè. La k ap dirije w tou sou Reading Lesson Stats. La, w ap wè tou Time on Task, sa vle di konbyen tan elèv la pase ap travay nan iReady pou semèn nan, ak Lessons Past, sa vle di leson ke elèv la te fè, èske w wè li? Tout leson elèv la fè pou ane lekòl la, ou wè li. Epi, w ap wè tou Reading Lesson Streak. W ap wè tout sa ki rive lè nou klike sou Complete Work. La a, ou pral wè non leson an ak konpetans y ap ansenye yo. Ou wè li, non leson an. W ap wè tou dat leson an te fèt. Ou wè li? Dat leson an te fèt ak pousantaj pwen elèv la te resevwa. Èske w wè li? Si nòt elèv la ba, tankou ou ka wè l endike an wouj, elèv la ap jwenn yon lòt opòtinite pou metrize konpetans yo anseye nan leson an. Lè ou klike sou My Stuff, w ap kapab pèsonalize eksperyans yo. Lè w ale nan Buddies, w ap kapab seleksyone yonn nan imaj sa yo ke w renmen pou w mete sou pwofil ou. Lè ou klike kote ki ekri Theme, wè li, nan mitan an, l ap pèmèt elèv la seleksyone jan li ta renmen fon ekran li parèt. Kounye a, lè w ale kote ki make Rewards, sa vle di rekonpans, L ap pèmèt elèv la reklame jeton li genyen pou jwe jwèt entèraktif. Pa egzanp, elèv sa a genyen 210 pwen e li gen jeton pou l kapab jwe jwèt. E li kapab chwazi kantite sa ki mache avèk pwen ke l genyen. Mèsi poutèt ou te gade prezantasyon sa a sou kòman pou navige nan iReady.